Kiskeya cheri, nou nan kay la, nou nan kay la, nou nan kay la. Mwen konprann san w ap koule. Mwen konprann ou vle rete lakay ou. Mwen konprann ou bouke ak Bwa Kale a. Bonjou! Kòman nou ye? Pitit gason lakay nou. Pèp ayisyen, nou nan kay la wi. Forney Saint-Val ap adrese l avè w nasyon ayisyèn, sispann kite moun ap pase w nan betiz. Pran w kòm idyo, pran w kòm inyoran, pran w kòm enbesil. Forney Saint-Val vin di w se pou ou l ap travay, menm si ou poko konprann sa. Forney Saint-Val vin di w tout sa w konnen l depanse yo, se nan kòb li li depanse yo. Forney Saint-Val vin di w ankò, li pa manje chango pou l pa peye chango. Travay ki pou fèt la, se Ayisyen k pou fè l, se nou menm k ap fè l. Forney Saint-Val vin adrese l avè w, pèp ayisyen. Ke tout nasyon an pran nòt pou yo konprann, ke w alaradyo, ke w alatelevizyon, tout fòs viv nasyon an, Leta, tout moun pou yo tande e konprann. Ke yo bay Forney Saint-Val tout mwayen li bezwen de sòt pou l retire peyi a nan pwoblèm, nan kalamite, tray, tribilasyon li ye depi 1804. Paske, nou di ankò, nou p ap manje lajan chango pou n pa peye chango. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ke tout Ayisyen atravè 10 depatman peyi a pran nòt, yo konprann, kèlkanswa kote w ye sou tè a. Ke Forney jwenn tout sipò. Alaradyo, tout kote, alatelevizyon, tout sipò nou konnen nesesè yo pou m retire peyi a kote l ye a. Ankò mwen di konsa, solisyon peyi a deja nan men dwat mwen. Li la. Sispann pèdi tan. Sispann kite moun griyen dan sou nou. Sispann pèdi tan ankò yon fwa. Pèp ayisyen, si dife a pa ka etenn, se pa fòt mwen. Si dife a poko fini, se pa fòt Forney. Paske mwen di, solisyon peyi a nan men dwat mwen. Ankò yon fwa. Pèp ayisyen, ke w konprann. Si w vrèman bouke ak sitiyasyon peyi a, pataje videyo pou sispann kite san w koule. Mèsi!